sa k pase menm? Sa k pase? Sa k pase kisa? Yo pa di w an afè pa dòmi? Atansyon. Hein? Atansyon kisa? Ou dwe lè w vin kache, mwen menm gentan. Mari, w ap vin a yo. Ou wè titi Mari. Mari. W ap vin a yo. Sa k pase w frè m? Bon sa ou soumoun anpil. Konbyen fwa m di w lè w wè m nan lari pou w fè kòmsi w pa wè m? Menm si w te wè w t ap tchwe m, fèmen je w. Anbwate, tande m. Monchè, m di w m p ap tande w kounye a w ap di m. Anbwate, m di w tande m. Men kisa m pral tande w la la papa? Vòlè, kisa w di m te fè? Ou tande? Frekan! E pa kalòt m ba w ban m la? Wi kalòt Zesèl. Pa gen pwoblèm. Se pa sèl kalòt m t ap ba ou non. Leve men nan figi m. Kalòt menm? Wi, e pa ti kalòt jwèt non. Sa w te gen avè l Anbwate? Ah, ma gentan esplike w. Kot kouzen m nan m prale la pou misye la pou. Nan ma gentan esplike w. M te di w menm si w gen madanm sa pa anyen. Sa pa anyen pou ou, men e pa pou mwen. Wi l pa anyen pou mwen. M tou cheri, m mande w padon e m pral fè efò pou fwaye a mache pi byen. Cheri ou konnen madanm ou renmen w anpil. M kwè nan ou, m kwè w ap fè tout sa k depann de ou. E m ap toujou kwè nan ou. Pa janm bliye sa cheri. Mwen menm tou cheri, m kwè nan ou. M kwè ou se yon fanm konbatant. M kwè ou se yon fanm debouya.